Woy, kite m fè yon ti desann anba paske sa m sot pran la tèt mwen cho. M al pran yon ti bagay la pou m bwè. Desann. Kite m kite valiz la la. Woy, tèt mwen ap fè m mal. Woy Jezi, gad yon lavi. Hey! Humm! Lè wap pran moun, ou pa konn ki moun wap pran vre. Apre tout tan sa, se kounye a m ka konprann bagay sa yo. Apre 20 konbyen tan ansanm avèk yon moun, se lè sa lap demontre m bagay sa yo nan laj moun sa yo. Cheri, apa wap pale usa la? Ay kò a pa bon. Cheri, ou pa bezwen fache avè m. M fin pran bonm sòs pwa, m al bat m pran chodyè diri m pa jwenn. Ou pa wont? Kòman wont lan, cheri? Ban m di w bagay, genlè se sou blag ou ye. Kòman, cheri, ban m di w. Paske moun ki gen wont lan, se pa konsa yo aji. Cheri, tande. Pou valè lajan nou bay nan ofrann pastè yo twò kòken vre wi. Genlè w panse se jwèt sa ye. Sa w fè a genlè se pou jwèt ou pran l. Tande cheri, chak jou map bay kòb m nan ofrann, chak jou fèt ap fèt legliz la m pa janm jwenn manje. Pou gwo fèt anivèsè legliz la, Pou manje a fèt poum janm depanse. Se pou manje w t ale? Epa pou manje. Ou pa konn jwenn manje lakay ou? Epa èske m pa depanse? M pa depanse. Tout sa w bay se pou Bondye ou ba li l. Tout sa m bay pou Bondye. Bondye pap sot nan syèl la li vin manje nan manje sou tè a non. Cheri antouka sa gentan pase nou pa ka fache. Se konsa w te ye la, aprè tout tan sa nou genyen, se nan laj ou ye la, se lè sa w ka fè bagay sa yo, mwen si sezi atò. Nan ki laj cheri, tande, tande, tande. Ou wè tèlman m sezi, men sa m al pran m bwè, ou pa gad pa menm renmen ki gen alkowòl ladan. Koz de ou menm. Koz de mwen, e pou nou ta anvi bwè tafya ou menm. M pa kapab ankò, m pa kapab, m pa kapab, m pa kapab, m pa kapab, m pa kapab. Ou fè tèt mwen cho silvouplè. Deplase bò kote m nan pou m santi m pou m byen. Ou pa ka di m deplase. M pa kapab, m pa ka tande bagay sa yo ankò. Ou fè m wont e ou fè m wont, ou fè m wont devan tout moun. E mwen k pou ta di w deplase. M ap pale avè w ou rele m vòlè. Ou di w pa t konn si m te vòlè konsa. Ou di w pa vle lè timoun yo nan lari pou y ap di yo men manman vòlè, men papa vòlè, men pitit vòlè. Èske m te fache? Ou pa fè l vre? Cheri, Èske w pa fè l vre? Gen diferans ant vòlè e pran. Ou pa t lekòl, ou pa konn sa k rele vòlè. Sa se pa vòlè li ye, si pa vòlè kòman l rele? Kounye a m tèlman. Se pa ba ou yo ba ou l non, se pran ou pran l wi, an kachèt wi. Sa e koze paw. Enben lè m wè goumen pete, m pa ka jwenn manje e m grangou, m pase nan kizin. Men se vòlè w vòlè yo pa ba ou l. E pa vòlè cheri, sèlman m wè ti bonm nan nan yon kwen m wè l wi. Epi w pran l, w ale avè l, ou pran tout. Ou te ka pran veso pran ladan. Se sa k rele vòlè a. Ou pa pran pou manje, ou pran ou vòlè l w ale avè l. Al pran asyèt, yon bòl, sa pa t ap fè anyen pou ou. Ou wè la, ou wè la, ban m di w yon bagay silvouplè, tande sa m ap di w trè byen. M ap tande w cheri. M pa vle tande bagay sa nan tèt mwen ankò, paske m santi m vle dekontwole. Men èske w prè pou, men èske w prè pou rekonsilye avè m? Sa mande reflechi, kite m fè ti panse de sa. Cheri, nou pa ka goumen. E pa madanm ou m ye. Cheri, I love you. Ok, cheri, m pa konn sa k te pase nan tèt m tou non, m te pran bonm sòs pwa a. Ou te gen yon dyab ki monte w. E pa dyab. Paske nou toujou ap blame dyab, nou toujou ap blame moun. Dyab ki moute w. M pa kapab ankò, pa pale avè m. M te grangou tou. Pa pale avè m. Jou m pran bonm sòs pwa a, ou pa t ka fè manje non. Haa mwen, sòs pwa te gen gou. Wi, kounye a w ap pase m nan tenten. Ou wè m sanble avèk tenten. M ap leve la devan w wi, si w pa deplase, m ap deplase. Ou fè tèt mwen fè mal, m pa kapab ankò. Tande, tande, tande. Ou wè sòs pwa sa? Tande cheri. Sòs pwa sa gen lè w fè m pran de vèk fè. Sòs pwa rete gou likid. Li fè figi granmoun nan pran plezi. Li pran plezi nan sa l fè a. M bwè sòs pwa pou yon ane. Ou wè sòs pwa sa m bwè a? M bwè pou tout jou m pa janm bwè legliz la. W ap mouri. gou kont ou, madichon. M mouri, yo ta tchwe m deja. Ou konn sa k bèl la? M tande bagay la sou entènèt la, m pa konnen te mwen, men yo di. Oh, sa gentan online? Ah, m tande sou entènèt, men yo pa konnen te mwen non. M tande. Sa gentan pale? Kòman fè ou gentan rikòde sa la menm? M, on pastè. Ou te di legliz la pa gen kamera, gen kamera byen. Pastè k rele Jérôme nan, m tande di. Oh, ban m di w, gen kamera, yo tou wè sa. Yo wè sa. Se pou yo mete figi w. Gen kamera, yo pa wè moun nan non. Si yo te wè moun nan yo t ap pale. E mande yo mande, yo di konsa, e mande yo mande, yo di konsa, moun nan, si w pa ba l bon sòs pwa, nou p ap ka ba w sòs pwa ankò, si w pa pote l vini, nou gen kamera anba. Kot nèg yo jwenn kamera? Bon, yon legliz m pran, yon legliz la, menm yon bwat telefòn yo pa. Kounye a se konsa w ye la. Oh, cheri, kijan w wè l? M pa ka pale de bagay sa ankò silvouplè. M ap met ajenou nan pye w. Cheri jodi a. M ap met ajenou nan pye w. M pa pale de bagay sa paske m pa kapab ankò. M pa kapab ankò. Ou met ajenou. Deplase devan m santi m vle mouri. Ou met ajenou. M ap met ajenou tou. Bon, ok, cheri, cheri, ou pa bezwen kriye. Cheri, ou pa bezwen kriye. Tande, tande, cheri, tande, tande, cheri, ou pa bezwen kriye. M pa pran sans pwa ankò. Cheri tande, m pa tande, tande cheri, oh Bondye. Tande cheri, ou pa bezwen, ou pa bezwen kriye cheri. Cheri, ou pa bezwen kriye, tande. Oh Bondye. Ou mèt chita cheri, ou mèt chita. Bon, sa k te pase menm m t al pran sòs pwa sa. Bagay la gentan sou entènèt wi. M pa dwe pran l vre non. Antouka cheri m gentan pran reziye w, m gentan pran m pran nèt.